vre. Sa k gen la? Ou konnen n boze, wi. Kòman w ye? Ou konnen nou la, move lavi k ap fini ale. Monchè, nèg, tèt chaje. Kòman sa ye menm? Monchè, m lakay la la, m pa jwenn anyen. M gon ti pitit la menm, la, m pa jwenn anyen, anyen ou konnen pou m ba li an, m oblije soti, pran lari, m oblije al gade kisa m jwenn. Poutèt m nan kay la menm, ti pitit la ap kriye, bagay menm, m pa ka sipòte bagay sa yo, twòp bri, ou konprann? Bri nan tèt mwen, bri nan tèt mwen, bri nan tèt mwen menm, m pa jwenn anyen pou m bay timoun nan menm. Men kounya la menm, Espwa m te genyen, se yon ti jaden m te fè lòt bò a, m te plante kèk pye manyòk, kounye a m oblije menm, e nan ti jaden an kounye a m oblije prale pou m wè sa m jwenn pou ti pitit la menm. Pa gen lechwa, poutèt si m rive menm jwenn yon ti manyòk, bagay menm, li te mèt yon dlo sal, poutèt sa k anndan an pèsòn pa konnen l. Depi w jwenn yon bagay menm ou soulaje li, monchè menn, pou m degaje. Bon, sa w genyen w ap fè la menn? M wè w rete w tris, bagay sa yo, sa k pase? Monchè, avan tou, m pa rekonèt ou non. Ou ka fè yon ti pale m de ou plis? Monchè, vrèman, ou pa rekonèt mwen. Men ou konnen ke nou pale menm lang, bagay, nou pale menm lang, pa gen pwoblèm. Men, sa k pase? Monchè, se nan m ye, men m esplike w, men si bagay yo twòp, men m oblije m wè w tris la, tou, menm si nou gen menm pwoblèm, m oblije vin esplike w sa. Ok, ok. Ou konprann? Monchè, m tande jan w pale. Ou menm ou gen madanm, ou gen pitit. Men mwen menm m pa gen madanm, m pa gen pitit. Men bagay la vrèman di nan moman la. Konprann? Pa rapò avèk karantèn nan, tout bagay sanse paralize. Sa vle di menm lè yon nèg ap moute desann w ap chèche travay, travay poko osi fasil pou jwenn travay pou travay. Se sa k fè m oblije rete bò lari a la, m oblije ap panse kijan lavi a ap vini. Monchè, bagay yo terib menn. Bagay yo vrèman terib. Sa vle di, e sa k pase lè m di w, tankou mwen menm gen pwoblèm, mi se gon lòt ki gen plis pwoblèm pase m. E sa l ye, konsa bagay la ye. Mwen menm, depi maten m chita bò lari a la. Ou pa jwenn anyen? Anyen menm. Anyen. Pero, e kòmsi mwen menm m ta di w, kòmsi m gon ti espwa pase w. Bon, de tout fason m gen espwa paske ou di m ou gon ti jaden, kèlkeswa jan sa ye, wi, m gon ti jaden pi devan la. La, la pitit ou kanmenm. Bon, mwen menm depi maten m chita la, malgre sòti anyen pa regle, bon, m oblije rete, m oblije kanpe bò lari a la, m ap fè yon ti panse, ou wè sa m di w la. Men jan m wè w chita la w ap kalkile la, men lè yon moun pase la menm lè, èske ou yon moun menm pou w ta adrese? Monchè, menm lè m wè moun yo m toujou santi m mare pou m adrese yo. Pase pou m byen di w, m pa plis wè Ayisyen parèy mwen ki pase, m plis wè Dominiken ki pase. Ou konprann? Sa vle di m plis santi m t ap pi alèz pou m ap abòde yon moun ki soti nan menm peyi avèk mwen, pale menm lang avèk mwen, nan yon seri de sikonstans. M konprann. Poutèt se vrèman, poutèt leson apèl leson. M konprann, m konprann, pero, men, pa gen pwoblèm, lavi kontini, pase pou vini monchè. Ou konprann? Lavi kontini, bagay, lè nou la menn, n ap degaje nou, nou nan vi an, poutèt lavi an se sa l ye, n ap degaje nou kanmenm, n ap chèche vi. Poutèt, m ka di w sa, lavi an, li gen sekrè ladan l. Wi, lavi a gen sekrè ladan l. Ki sekrè vi an? Se chèche. Pa janm dekouraje, chèche, fè efò. Gade, si w chita jan m wè w la la, w ap twòp dekouraje menn. Ou ka panse fè mal pou tèt ou. Bon, ou konnen. Se lavi a ki vin konsa, nou oblije aksepte l. Men nou p ap fè mal, nou p ap panse mal. Enben, men, ou konn sa k pase? Mwen menm, kòm ou di, m pa konnen kòman ba yo ye, men m gon ti jaden lòtbò a la, m pral ladann la pou m wè sa m jwenn. Men lè m tounen la, m ap jwenn ou la, ou di mwen si w pral avè m nan ti jaden an, bagay. Bon, sa ka rive. Kòm ou di m ou prale, m ap pran yon ti tann ou la pito. M ap tann ou la, petèt lè w tounen, nenpòt sa w jwenn, pa gen pwoblèm, ou ka jere l, pa gen pwoblèm. Monchè, enben, pa gen pwoblèm, menn. Mèsi anpil, m kontan pou tout bèl konsèy ou ban mwen yo. Monchè, konsèy, mwen menm se konsa m ye, m toujou bay konsèy, m toujou bay konsèy, m toujou prè pou sa, nenpòt kote m pase, pou m bay konsèy. M ap rive la, menn, ou konn kòman bagay yo ye, epi menn, gade, Ebyen, pa gen pwoblèm. Dekouraje, men nenpòt sa, nenpòt sa, m ap ba ou. Pa gen pwoblèm, kenbe konsa, m ap tann ou la. Ok, nèg pa m. Ok.